Pè Germain Claveau ki la ansanm avèk nou e ki pral pote tout presizyon otou de kesyon sa a. Donk, Pè Germain, di nou non, kisa Jaden Baja ye? Mesye, anvan m kòmanse tout bagay, m vle salye nou e m vle di nou byenvini lakay nou, ki se espas sa a ke nou wè a, ki se Jaden de Baja. E donk, nou salye tout moun tou ki pral gade videyo sa a. E nou di yo byenvini, nou envite yo. Jan n ap fè l, nou konnen premye me dabò, nou gen yon aktivite nan jaden an. E kote n ap fè pwomosyon pou valè lokal, pou manje lokal, pou bagay lakay nou. Jan nou wè l la, nou nan liy tou pre fwontyè a, nou ant la Repiblik Dominikèn, tou pre la Repiblik Dominikèn. Donk, sa ki Jaden de Baja? Jaden de Baja, se yon lide ke nou te kòmanse depi 2023. Premye fwa mwen te vini nan zòn Nòdès la, epi m te vin vizite yon seri tè ke Jezwit yo genyen nan zòn nan. Epi m di, bon, tè sa yo pa ka ret la san yo pa fè anyen. Tandiske m wè moun yo ap achte yon pakèt manyòk soti an Repiblik Dominikèn. Epi nou di, kisa yo konn fè bò isi a? Yo di nou manyòk. Epi nou vin etidye, nou gade kisa nou kapab fè nan zòn nan. Epi avèk lide tou pou fè ke mwens moun travèse fwontyè a, travay lakay yo, ankouraje moun yo travay. E konsa ide a vin pran nesans. Nou kòmanse premye vizit nou isit la, nan espas sa a, nan sit sa a. Se te 9 oktòb. Epi apre sa, nou vin vini 28 oktòb, nou vin vini 11 novanm, apre sa nou vini, lòt vini vini, nou vini ak traktè, nou kòmanse raboure tè. Donk Jaden Baja, se sa, se lide a, se nan Baja, nan yon katye, yon lokalite ki rele Baja. Nou ba jaden an non, pote non lokalite a. Epi lide a, se fè pwomosyon pou valè lokal, pou manje lokal. Ou ban nou plizyè dat la, donk èske se nan ane 2024, 2023 oubyen se 2022? Sa m ap di a, se nan 2023 nou te kòmanse. Depi lè a, n ap plante manyòk, nou plante pistach, paske se sa zòn nan prèske fè. Nou plante bannann tou, jan nou kapab wè, nou gen kèk bannann la. Epi sou sit la tou, nou te eseye fè pepinyè kote nou fè pwavwon, sa nou rele piman dous la, nou plante yanm, e nou fè pwa kongo, nou gen anpil pye nwa tou nan zòn nan ke nou eksplwate, ki fè ke nou gen myèl nou vin mete tou. Ki fè ke jaden an ap devlope piti piti, lide jaden an ap devlope piti piti, men gran liy pwodui ke nou genyen, m ta ka di se manyòk la ke nou pwodui, ke manyòk la nou vann li bay moun yo nan zòn nan, an pa balo, an menm tan nou pran manyòk sa a, nou transfòme l, nou fè l tounen poud manyòk, nou fè kote yo fè mousa avèk li, yo fè bòy, donbwèy avèk li, epi nou pran manyòk la tou, nou fè manyòk flèks, ke nou ta kab rele moun yo fè kònflès avèk mayi, nou menm nou fè manyòk flèks ke w kapab tranpe nan lèt. Donk, depi 2023, nou kòmanse ak aktivite yo, epi apati 2024, nou kòmanse transfòme yo, m ta ka di, pou nou mete yo sou fòm, pou nou mete yo sou mache, ke petèt nou pral montre moun yo nan avansman videyo a. Pa gen pwoblèm, Pè Germain, men kounye a la, anplis de tout enfòmasyon sa yo ou ban nou lan, gen lè Jaden de Baja deside pase yon vitès siperyè nan kad de premye me k ap vini la. Se kisa l ye? Donk, wi, nou vle fè pwomosyon, paske se fèt lagrikilti premye me, ak travay. Nou vle valorize travay agrikiltè yo, nou vle valorize pwodui lakay, pwodui nou yo pou nou manje. Paske nou kwè ke si moun manje pwodui yo fè isit, l ap ede ekonomi nasyonal la, l ap ede moun nan fè ekonomi, e l ap ede moun nan nan sante l. Paske enèji nou, fòs nou, kouraj nou vini de bagay ke n ap manje, e anpil bagay ke moun yo ap manje vini soti nan fwontyè a, yo pa gen de kalite vrèman. Sa vin fè ke nou angaje nou nan transfòmasyon pwodui yo e nou ankouraje lòt moun travay. E gen sa, youn nan satisfaksyon ke m genyen tou nan zòn nan, se ke moun yo travay tè yo lò bò isi a, yo di mwen si pa t jaden an, yo pa t ap travay, paske lè m te vini pa te gen jaden ditou, paske moun yo fè elvaj lib. E nou menm, nou vrèman bare espas pa nou an, men an menm tan tou, nou fè moun yo ankouraje yo pou yo mare bèt yo, paske lè yo mete bèt yo vin manje la, nou di yo non, nou pa dakò sa, epi yo konprann sa. Donk, lide a, se fè premye me a, pou n valorize manyòk la dabò, men tou pou n plante 2000 pye bwa. Epi la, nou panse envite yon ansanm dekòl k ap voye dè dizèn de elèv, de etidyan ki ap vin plante pye bwa sa yo, an giz de pou nou envite yo a kominye, a antre an koneksyon avèk latè, avèk lanviwònman, e an menm tan pou yo pwofite manje tout sa yo fè ak manyòk. Nou chache de moun ki te gen konesans an sa, pou nou mete yo ansanm, pou yo pwodui tout bagay sa yo, keswa panndesik, pen dou, mousa, donbwèy, kasav, tout sa yo fè ak manyòk, gato manyòk, tat manyòk, gratine manyòk, tout bagay yo fè ak manyòk, moun yo ap jwenn li sou sit la. Il suffit ke sèlman moun yo ap konsome a 250 goud, jan nou di a, bazik, ap pèmèt ke goute yon ansanm de bagay. Si yo bezwen pou pote lakay yo, y ap jwenn tou. Y ap jwenn nwa disponib tou, y ap jwenn pistach disponib tou, y ap jwenn manba disponib tou, y ap jwenn myèl disponib tou. An reyalite, sa nou fè sou sit la. Pa egzanp, m gen kèk bannann la k ap bon, pwobableman, yo kapab jwenn ti chif bannann yo tou pou yo manje. Donk, an gwo, se lide a sa, ke konsome sa nou fè, konsome lakay nou, envesti nan tèt nou. Se sa m envite tout moun, tout Ayisyen, envesti nan tèt ou, envesti nan kominote w, manje sa k lakay ou. Se yon mwayen pou fè ekonomi lakay ou boujonnen, menm jan Dominiken yo fè l. Nou wè lòt pèp fè l tou, yo manje sa k lakay yo. Olye ke n ap manje diri ki soti aletranje, ann pwodui diri isit. Olye ke n ap manje yon pakèt bagay ki soti aletranje, ann nou fè sa nou genyen nan anviwònman kote nou ye a, ann fè pwomosyon pou li, ann manje l, l ap ban nou plis sante, l ap ban nou plis ekonomi, l ap ban nou plis enèji, e n ap konstwi yon sosyete ki pi ekitab tou, konsa, paske n ap bay travay tou. M di w ke isit la, la a, nou konn gen nenpòt 20, 30 moun k ap travay, sitou lè n ap ranmase pistach. Paske pistach la, ou gen dwa gen yon dizèn oubyen yon ventèn moun k ap rale li a 1000 goud pa jou. Epi lòt moun k ap ranmase yo, 20, 30 moun k ap ranmase an aryè, k ap ranmase pistach, chak mamit pistach a 25 goud. Sa fè ke ou gen yon kantite moun ki travay apati de fèm nan. Men nou gen 4 moun ki sou plas an pèmanans pou le moman ki travay la. Donk si yon moun bezwen kèk pwodui Jaden de Baja li menm li fè, se ki sa l kapab fè? Li kapab rele nou nan telefòn, jan nou wè la, sou non, sou pwodui yo tou gen nimewo telefòn nou, li kapab pase nan biwo SJM, li kapab kontakte nenpòt moun ki nan SJM tou, oubyen li kapab kontakte nenpòt jezuit, e donk l ap jwenn pwodui yo. E an atandan ke nou gen yon de sit ki plis fiks pou nou kapab libere pwodui yo. Èske se premye fwa nou pral reyalize fwa sa a nan Jaden de Baja? Wi, se premye fwa n ap reyalize. M kwè ke petèt tou nan zòn nan, se premye fwa n ap reyalize yon bagay konsa, paske sa nou vle reyalize, se a baz de sa nou genyen, sa nou ye. Paske gen yon tandans isit pou nou plis ap chèche parèt ke èt. Nou menm nan jaden an, nou fè pwomosyon de l'être, de sa nou ye a, sa nou genyen an, se li nou prezante, se li nou ofri. E se nan optik sa a, nou vle pwomouvwa dabò manyòk la ke nou genyen, ke nou pwodui, e pistach la ke nou genyen, epi lòt bagay ke nou fè sou espas la, tankou nwa, e tankou myèl ke nou gen nan espas la. Donk, sa n ap bay sou, pa egzanp, ji n ap pral bay yo, se ji ke nou soti nan espas la. Pa egzanp, nou genyen mango, n ap bay ji mango, tamaren, n ap bay ji tamaren, n ap bay ji manyòk. Epi, se sa yo nou pwodui sou espas la. Donk, se yo n ap bay nan aktivite ke n ap fèt la. E tout sa n ap pral manje tou a baz de manyòk. Tout moun yo k ap vin la, y ap vin manje yon bagay a baz de manyòk. Dakò, alò, Pè Jèmen, nou wè gen anpil pyebwa nan espas la, e SJM travay nan kesyon anviwònman. Se kisa n fè menm nan jaden Baja a pou n kontribye nan pwoteksyon anviwònman? Donk, nou gen, w ap wè gen yon seri de ti mini forè prèske sou tout tèren, sou tout espas la, nou vle fè konsèvasyon pou n konsève biyodivèsite a. Gen anpil espès sou espas la tou, nou pa dakò yo manyen yo, w ap wè gen yon seri de espas ki rete tankou m ta di w sovaj. Poukisa? Paske nou gen myèl yo tou, fòk myèl yo viv. E se sa k fè, nan optik nou chwazi ane sa a, pou nou plante 2000 pyebwa. N ap plante tamaren, n ap plante yon kantite moringa. Poukisa moringa a, oubyen sa nou rele doliv la, moun ka manje l, bèt ka manje l, e myèl la ap jwenn li, flè yo, otou tout nan peryòd ane a, pou ke myèl la jwi de yo. Donk, sa fè ke nou konsève anviwònman ke nou genyen an, e n ap kontinye plante, jan m di w la, nou pral plante plis ke 2000 pyebwa la, n ap kontinye cheri sa nou genyen yo. Nou wè nwa yo pwodui bokou bò isi a, nou pral plante anpil nwa tou pou gen plis vèdi sou espas la, e ke nou kapab pwodui bagay pou ede moun tou, pou bay moun tou pou yo manje. Mèsi.